Merite plis ke sa. Merite plis ke sa. Sou montay ki pi wo, li desann nan vale ki pi fon. Nan sa li ban mwen fòs jou apre jou, Li koule, li koule sou montay. Amèn. Li desann, li desann. Amèn. Frape men Bondye ak sa, frape men, frape men. Alelouya. Ak tout kè m ap chante. Kòman, kòman, kòman non Bondye, Jezi m adore, m adore. Amèn. Oh, di ak tout kè, ak tout kè. Mèt se li, mèt se li. Di kòman, kòman lanmou Bondye, Jezi m adore, m adore. E mwen louwe pou sakrifis Jezi pou mwen. Mèsi, mèsi. Une célébration pascale spéciale dans un contexte spécial. La lecture méditative a été déjà faite. La référence thématique stipule ainsi: une célébration pascale spéciale dans un contexte spécial. Disons: béni soit l'Éternel. Disons: béni soit l'Éternel. Disons: béni soit l'Éternel. Une célébration pascale spéciale dans un contexte spécial. Sètènman, jodi a, mes frères et sœurs, li di pou nou kòm kretyen, byenke yo gen tandans chanje dat la an fonksyon de kalandriye yo, jan kalandriye yo vini. Men se pa nan a mwa l tonbe a ki enpòtan. Se pa nan Semèn li tonbe a ki enpòtan, se ke chak fwa l tonbe, te raple nou le sacrifice, Kalvè, kisa Jezi te fè pou nou menm nou la jodi a. Èske w la avè m, legliz la? Le sujet stipule ainsi une célébration pascale spéciale dans un contexte spécial. Kisa ki fè selebrasyon maten an li espesyal? Kisa ki fè li espesyal? Bon, chak ane, èske n ka di e se yon moman espesyal nan sezon sa a, nan epòk sa a? Wi, se yon moman ki espesyal, paske li temwanye oubyen li raple nou ki kote sali nou soti. Sa se premye rezon. Dezyèm rezon li espesyal pou nou les Haïtiens, e paske fete nan yon bò epi chagren nan lòt bò. Antan k'Ayisyen, m panse ou gen kè pou fete la maten an. Se paske ou pa vle moun konn afè w pran lari. Sa w ap viv yo pa ba w mwayen pou w ta fete. Èske w ap vin sa mètnan? Sa w ap tande yo pa ba w mwayen pou w ta fete. E sa w ap wè yo pa ba w ase de fòs pou w ta vin la, pou w ta di w ap vin fete an fonksyon de sa w ap tande, sa w ap viv. Se youn nan rezon ki fè ke fèt Paskal nou ane a li espesyal. Lè w wè fèt, ou wè kanmenm rejwisans. Lè w wè fèt, ou wè lagete, ou wè lajwa, ou wè kè kontan. Lè w wè fèt, e kanmenm ou wè yon sèten aktivite k ap fèt ki wè tout moun yo nan rejwisans. Pou di vrè, nan sezon sa, nan sezon sa, nan peryòd sa, tout Ayisyen, swa k ap koute m la, ki anfas mwen, k ap koute m live, fèt nou an li vrèman espesyal ane a. Li espesyal swa pou sa n ap tande Ayisyen yo ki Ayiti. Li espesyal sa n ap tande Ayisyen nou yo swa ki an Repiblik Dominikèn. E sa ki dwòl, li espesyal menm pou nou paske sa n ap wè yo, sa n ap viv yo. Nou te ka ret lakay nou di ane a p ap fon pa. Men m pral ba w kèlke astis, kèlke mwayen, men nan pou w kapab jere tèt ou nan sitiyasyon sa. Kisa ki fè pwa nou, ki fè fòs nou? E an depit de tou, nou leve, nou abiye, nou met rad sou nou, nou di nou prale kanmenm. Nou di n ap met tèt nou deyò kanmenm. An fonksyon de sa n ap tande, nou pa konn ki desizyon. E semèn dènyè la, e gon ti bren despwa ki resi sòti wi, ki ka fè yon moun ou ka chita nan RBK an kè sote, ki kè w pa sote nan semèn ki pase a la. Men pou dire vrè, e kòmsi n ap tande gen fèt, men yo di lè timoun grangou l ka di papa manman l grangou, men lè se papa grangou l pa konn ki moun pou l di grangou. E kòmsi m te gon tristès nan kè m, m pa t ka montre nou ki pwofondè tristès lan. Amètim ke m t ap viv lan, m pa t ka afiche l devan nou, paske li t ap afekte nou plis toujou. M pran pozisyon enfimyè yo, m pran pozisyon doktè yo, lè anfas medsen an, menm si yo menm yo te malad, yo pa ka montre nan vizaj yo a medsen an ke yo malad. M pral ba nou kèlke astis oubyen kèlke mwayen kòman pou n kapab e kisa ki kenbe nou, kòman n ka kenbe. Premyeman, se jis konviksyon nou, votre conviction. Premye astis la oubyen premye mwayen an pou n ka kanpe fèm oubyen sa k kenbe nou nan sitiyasyon sa a, sa k fè ke nou kenbe fèm pou n pa tonbe nèt, pou n pa lèse ale nèt, notre conviction. Women chapit 8, 35, 39, lapot Pòl la di, et je cite, Qui nous séparera de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ? Sera-ce la tribulation, ou l'angoisse, ou la persécution, ou la faim, ou la nudité, ou le péril, ou l'épée, selon qu'il est écrit, et c'est à cause de toi qu'on nous met à mort tous les jours, et qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Men kisa ki ba nou fòs? Konviksyon nou. E kòmsi nou di l, nou chwazi Jezi, nou chwazi Jezi nèt. Kèlkeswa jan sa ye, nou pou Jezi. Èske w la avè m maten an la? Lafen, peril, pèsekisyon, tantasyon, tout bagay lage nan kò nou, nou pou Jezi deja. Konbyen moun ki pou Jezi deja maten an la? Konbyen moun ki kwè pou Jezi deja maten an la? Konbyen moun ki kwè pou Jezi maten an la? Di avè m, béni soit l'Éternel. Di avè m, béni soit l'Éternel. Nou tande premye bagay ki fè fòs nou se konviksyon nou. Nou di pa gen anyen k ap ka detache lanmou e sa Bondye te detache pa mwayen avèk Jezi pou l ba nou lavi jodi a. Dezyèm astis ke n ap va konsidere nou se se rappeler que les temps et les circonstances ne peuvent pas changer le plan de Dieu sur notre vie. Jérémie 29, 11. Menm si w tande tout bagay w ap tande yo la, sa k mennen n la e paske n konnen gon je konè ki te pou nou jwe en notre faveur. Konbyen moun ki dakò sa avè m maten an la? Men sa k fè fòs nou, men sa k fè n pa lèse ale, men sa k fè n pa fè bak, e paske n sonje gon je konè ki te planifye. Konbyen moun ki kwè gon je konè k planifye sou lavi l maten an? Frape men w si w dakò, si w kwè sa. M pa konn ki atak dyab fè sou lavi w, m pa konnen ki atak, m pa konn ki konbinezon, m pa konnen e kisa ènmi an fè kont ou pou l ta derasine w, pou l fini avè w. Men maten an m vin raple w gon je konè, gon je konè, gon je konè ki planifye, ki pwononse an favè w. Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jan w wè m ye a, e pa konsa m ap rete. Jan w wè m ye a, e pa konsa m ap rete. Jan w wè sa pral ye a, e pa konsa l ap fini. Frape men w di sa non, sèvitè, madanm, di sa avèk mwen. Jan w wè sa kòmanse a, e pa konsa l ap fini. Jan w wè sa kòmanse a, e pa konsa l ap fini, paske gon je konè ki te pwononse an ma favè. An ma favè. Di avè m an ma favè. Ankò di avè m an ma favè. Premye astis lan se notre conviction. Dezyèm lan se ke moman nou vin fete paske li raple nou ke genyen sa k ap pase yo pa ka chanje, pa ka chanje plan Bondye sou lavi nou. Se sa k koz nou met tèt nou deyò nan sezon paskal sa nou vin selebre kanmenm. Twazyèm astis se minimiser la force de la tempête. Minimiser la force de la tempête. E kòmsi nou mare fyèl nou, nou wè tanpèt la, nou fè kòmsi l pa wè l. Nan Mak 4, 35 a 41, disip yo te gen mwayen pou yo te minimize tanpèt lan. Si yo te fè sa, yo t ap pase tès la. Yo vin pa pase tès la paske yo pa t minimize l. E yo te gen mwayen pou yo te minimize l. Ki mwayen an? Jezi te nan bak la. Gen de moun ki avè w, gen yon moun ki di yon bagay de ou, ou pa bay valè, ou pa menm gade menm vwa ou ta bay repons. Èske w la avèk mwen? Gen de moun ki kanpe bò kote w, Ayisyen konn di, monchè, ou gen bwa dèyè bannann ou, wi. Gen de moun ki avè w, ou pa panike ankò de sa w tande. Lè yon moun ap di w se bon. Lè yon moun ap di w m gen pou m wè w. Lè yon moun ap di w oke m la, m la, oke, pa gen pwoblèm. Gen de moun ou gen avè w, fò w dakò, fò w pwononse, fò w di ak bouch ou menm yon verite li enposib pou m echwe. Èske w la avè m? Disip yo te dwe konnen Jezi ki nan bak la, li enposib pou yo echwe. Lè Adan fin peche, mes frères et sœurs, e pa sa Bondye te atann de li. Paske li te ba l yon kondisyon. Li di l ap domine tout sa ki nan jaden an, men sof pyebwa ki bay aksè avèk le bien et le mal. Donk Satan li vini, li detounen, olye ke pou l tande Bondye, l al tande Satan. E men sa k mete nou la jodi a. Men Bondye nan konpasyon l, nan amou l, ki pa ka wè kreyasyon l nan, kreyati l lan li fin fè, espesyalman lòm sanblab a li, ki pral gaspiye, ki pral disparèt, li mete yon plan B. Plan B a ki se Jezi, pou l te vin ba nou lavi etènèl. Plan B sa a. Depi a Jetsemane, li montre efektivman yo arete l. E lè yo kenbe l, y ap matirize l, sa se montre gen de jaden ki antre an liy de kont. Nan jaden Edenn, Satan pran non li, bat non. Epi, nan lòt jaden an, Bondye pran li, remèt li kou a atravè Jezi. Satan bat non nan yon jaden, Jezi remèt li kou a ki bò? Nan yon jaden. Lè yo te arete Jezi, y ap lapide l, pou yo menm yo konnen se fini y ap fini avè l, men poutan se travay la k ap mache. E kòmsi se yon kay k ap konstwi e ke chak bokit materyo ou mete pèmèt ke kay la avanse pi rapid. Lè yo kenbe Jezi, y ap lapide l, chak kou yo ba li, ebyen se la maison de notre salut k ap konstwi jiskaske yo tiye l, epi pou l te deklare nan 19:30 lan, tetelestai, djòb la done. Sa m te vin fè a, li fini, li konplè. Yon selebrasyon espesyal, yon selebrasyon paskal espesyal nan kontèks espesyal. Sa m ap di a, li tèlman vrè, si ta gen mwayen pou ta chache, pou ta teste kè anpil moun ki la, yo t ap wè gon vid. Yo vin fete vre, men gon vid, gon chagren. Èske m ap pale ak yon moun nan maten an la? Selebrasyon ane a tèlman espesyal, moun yo vini vre, yo pot tèt yo vini, m garanti w, gen ladan yo se kò yo ki la, men lespri yo byen lwen. An fonksyon de petèt estati yo, oubyen an fonksyon de sa y ap tande, oubyen sa y ap wè, sa y ap viv, sitiyasyon pa rete lapè pou yo, pa rete lajwa. Nan nwit la ak lajounen yo se menm, e moun somèy yo trè limite. E yo pa dòmi byen ak tout moun. Sa se yon selebrasyon ki trè espesyal. M swete w di kouraj maten an. Sa p ap rete konsa. Ou pa di m anyen legliz la. Mwen swete w di kouraj, sa p ap rete konsa. Ou pa fè tout tan, menm tout moun ap nan kay w ap dòmi, poutan ou menm zye w klè. Ou pa ka tout tan, tout moun an jwa, poutan ou menm kè w sere. Mwen swete w di kouraj e m konseye w maten ankò yon fwa. Sa p ap rete konsa. Frape men w di sa p ap rete konsa. Frape men w di m kwè l, m aksepte l, m resevwa l, sa p ap rete konsa. Di avè m non, m kwè l, m aksepte l, m resevwa l, sa p ap rete konsa. Se sa lè sakrifikatè te konnen. Se sa sakrifikatè yo te konnen. Lè Jozye di yo antre nan travèse dlo a, rivyè Jouden an, yo pa menm panike menm paske e Jozye ki pale ki di yo travèse rivyè Jouden an, met pye yo. Yo ta di Jozye, men n ap neye. Yo pa menm ezite. Epi yo ale pou y al met pye yo nan lach la. Poukisa? Nan dlo a. Poukisa w konnen? Yo te gentan konnen gon towo ki avè yo la ki se lach la, yo konn kisa senbolize. Lè towo sa avè w, li enposib pou echwe. Èske w la avè m legliz la la? Yo te gentan konnen lach alyans lan ki bò kote yo a, donk li pa ka kite yo echwe, yo pa ka mouri nan dlo a. Epi san ezite, yo pote lach la, epi o moman, m renmen tèks la mesye, o moman sèvikatè yo pral mete pye yo nan dlo a, dlo kanpe byen lwen. Ni anwo, sa k rete anwo, anwo, sa k rete anba, anba. Di avè m, viv lapawòl. Lè ou se sèvitè, sèvant Bondye, sa ka rive gen moman de tibilans ki vin sou wout ou. E sa ka rive sitiyasyon yo jan ou te atann, e pa konsa yo vini. Men sepandan, toujou konte sou Bondye, toujou kwè ke Bondye li genyen dènye mo a. E se menm santiman sa lè twa jèn Ebre yo te genyen tou. Nan Danyèl chapit 3, 16, mesye yo chwazi pou yo replike ak wa a. Y ale pi lwen pou yo di, menm si Bondye n ap sèvi a ta chwazi ban n do, nou chwazi pou nou antre nan founèz la, nou p ap adore estati. E paske te konnen kiyès ki te avè yo. Lè w konnen Bondye avè w, ou pa pè tanpèt yo, pa vre? Lè w konnen Bondye avè w, ou pa pè gwo bwi yo, ou pa pè gwo van yo. Lè w konnen Bondye avè w, ou pa pè menas yo. Lè moun ap di w ou gen pou peye sa, lè moun ap di w ou gen pou frèt, lè moun ap di w ou this, ou that. Men non, ou pa ka ni panike paske ou konnen gen moun ki avè w ki pa konn pèdi batay ni pa konn echwe. Avantaj de la résurrection. Premye avantaj rezirèksyon ba nou, se ke li ba nou lavi ki sa, éternelle. Elle confirme notre salut. Jezi fè anpil bagay, yo di li pa Dye. Jezi fè anpil bagay, yo pa kwè nan li. Yo lapide l, yo kouri dèyè l a maintes reprises pou yo te tiye l. Yo minimize l paske yo di pitit Jozèf li ye. Donk li pa t gon bon pakou nan mitan menm disip li t ap nouri yo. Donk men nan, sa poko janm anyen non, se lè l mouri. Li te di l ap mouri, se si l pa t resisite. Se lè sa vre monchè, travay la ap gaspiye. Ale mwen tande tout bagay sa, gon sèl, ale dènye faz nan batay la se rezireksyon an. Èske w la avè m? Dènye faz nan batay la te vin konkli nan kisa? Nan rezireksyon an, paske li pa t ka pa resisite. Li pa t ka pa resisite. Donk, premye avantaj nou genyen nan rezireksyon, se ke li konfime notre salut. Ezayi 53, vèsè 3 a 5, e pwofèt la te di, Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur qui? Est tombé sur lui. Et par ses meurtrissures que nous sommes. Ezayi 53, 3 a 5. Dezyèmman, dezyèm avantaj, elle nous donne force pour continuer dans la bataille. Chak fwa, si Jezi pa t resisite, nou pa t ap ka kontinye. Avèk ki figi, avèk ki fòs, avèk ki odas nou pral kanpe pou n di n se kretyen ankò? E pa san rezon lapot Pòl nan Filipyen 4, 13, li di, Je puis tout par celui qui me fortifie. Èske w la avè m nan legliz la? Je puis tout par celui qui me fortifie. Avèk moun ki anndan m nan, m ka fè tout bagay. Si w wè m pa tonbe, se pa mwen, men se sa k anndan m nan. Si w wè m la toujou, ebyen se pa mwen menm, men se moun ki anndan m nan. Je puis tout. Di avè m, béni soit l'Éternel. Comme je l'avais dit tantôt, les trois jeunes Hébreux, et ne, disons, se contentent seulement à se laisser livrer dans le feu. Mais ils se souviennent de la promesse de Dieu. Ils se souviennent de la promesse de quelqu'un. Lè mesye yo kanpe pou yo di yo pral, yo p ap antre nan founèz la, gon bagay tou yo sonje, gon bagay yo sonje. Yo sonje gon moun ki te fè yon deklarasyon nan Ezayi 43, 2, li di, lè n ap travèse dlo, m p ap kite neye, nou pa ka neye. Li di, lè n ap travèse dife, flam nan p ap etenn nou, p ap ka fè nou anyen. Se pwomès sa yo, wi. Mesye yo te sonje ki koz yo wè dife epi yo pa pè. Di avè m, dife pa pè dife. Di avè m, dife pa boule dife. Chache yon moun di l sa, ba chanm la men di sa. Di dife pa boule dife. Chache yon twazyèm moun, di l tou, dife pa boule dife. Mesye yo te gentan konnen nan Ezayi 43, nan vèsè 2 a, donk Bondye te gentan pwomèt yo, li te di yo, lè nou genyen pou n travèse dife, si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas et la flamme ne t'embrasera pas. Di avè m ankò, ba moun nan lamen, di l dife, nou pa pè dife. Gen sitiyasyon ou ladan l, ou ta dwe fini deja, men gon bagay ki plante anndan w, e dife a k fè ou la toujou. Gen de sitiyasyon w ap viv, ou t ap kankannen, ou t ap kangrennen deja. E pa boule sèlman non, ou t ap fini deja. Gen de sitiyasyon k anfas ou, gen de sitiyasyon w rankontre, ou pa t ap sou moun ankò. E dife a k anndan w nan wi, ba w lamen di e dife a, e dife a, ba w lamen di e dife a k anndan w nan, di se dife a, dife a k anndan w nan, dife a k anndan w nan, dife a, dife a k anndan w nan, dife a, dife a, dife a, dife a, dife a, dife a, dife a k anndan w nan, dife a. Dife a, dife a, dife a, dife a, dife a, dife a. Kriye alelouya. Moun ki kwè dife a k anndan w pa ka boule, kriye alelouya. E mwen kriye alelouya. Ki bò dife sa te enstale. Nan Ak chapit 2, 3, 4. Jezi te di yo, men sa m pral fè. M gen pou m ale, rete a Jerizalèm jiskaske pèsonaj la vini. Jiskaske pèsonaj la vini. Epi, des langues semblables à des langues de feu leur apparurent, séparées les unes des autres, et se posent sur chacun d'eux. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Men dife a. Ou wè rezon ki koz sa ou pase, wi, pou la toujou? Ou konprann rezon maten an? Èske ou wè rezon de sa, sa k pase, sa k rive w epi ou la ankò la? Se dife a k anndan w lan. Sa k rive w la, yo plis kon founèz. Gen de eksperyans ou viv, gen de eksperyans w ap fè, li plis kon founèz. Men kòm swa glwa swa randi a Dye, Bondye gentan plante yon dife anndan w, ebyen, w ap mache nan dife a kòm ou chante tout tan. M ap mache nan dife a, de men mwen anlè e byen anlè do. Ebyen, alelouya, mwen pa pè anyen, paske te gentan gon dife ki plante anndan m. Bat Bondye yon pla men pou dife sa maten an. Matye 3, 11, Jean-Baptiste te di, je vous baptise d'eau, lui, quand il sera venu, il vous baptisera du Saint-Esprit oubyen de feu. Gen kèk vèsyon ki di feu kareman. Matye 3, 11. Jezi te gentan montre sa depi menm avan li te monte, li te di disip yo sa. Katriyèmman, la résurrection de Christ nous rappelle de notre dette ou de nos engagements envers notre Seigneur. Jezi te gon yon dèt pou l peye, ki se peche nou. Li peye l, men nou menm tou, nou vin gon redevans anvè l, nou gon dèt, nou gon angajman. Premye oubyen meyè mwayen pou ka peye sakrifis sa, se dakò mache nan sentete. Èske w la avè m legliz la? Premye fason ka peye dèt sa, kòman di, se mache nan sentete, mache nan sanktifikasyon. Lè w wè peche, ou kouri di, a, m peye Kris, m kòmanse peye Kris. Ou pa avè m nan legliz la? Se, m ta di menm linik mwayen si w vle akite, si w vle peye dèt, si w vle montre Kris ou rekonesans, se kouri pou peye, pou peche. Fuyez la débauche, quelque autre péché que l'homme commette, et ce péché est hors du corps. Mais celui qui se livre à la débauche pèche contre son propre corps. Verset 19. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous et que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous appartenez point à vous-même? Ou pa ka met tatou nan kò w, kò w pa pou ou, ma sè. Ou pa ka gon, m pa konn si se manman w, papa w ki te pèse zòrèy ou menm, lè w gen konesans, ou fè twa, ou mete twa lòt. E kòmsi w di kò w se kò w li ye. Donk, yonn oubyen meyè fason ke w ka montre ou rekonesan oubyen ou peye, w ap kite dèt Kris yo, aprè rezireksyon, se fuir le péché, fuir les débauches. Lapot Pòl, nan Women 5, 20, 21, Que dirons-nous donc? Demeurons-nous dans le péché afin que la grâce abonde? Oui, là où le péché abonde, la grâce de Dieu a surabondé. Men èske paske gen gras, nou oblije rete nan peche? Ebyen, si se konsa ou wè l, ebyen, gras la vin inaktif, li p ap sèvi w, paske ou di pa rapò a gras la, m ka fè nenpòt bagay. Lè sa a, tou konn sa w fè? Ou pwofane le sacrifice calvaire. Pwofane. Kòmsi ou di, donk, sakrifis kalvè a pa di anyen. Malgre Kris mouri, e ou kontinye ap fè zafè w. Kris mouri pou ou menm, ou fè sa w vle. Pastè pa wè w, fanmi w pa wè w, madan pastè pa wè w, moun legliz ou pa wè w, moun ki nan zòn ou pa wè w, ou kontinye degaje w, w ap fè tout sa w vle. Pa bliye lè w fè sa tou, ou pwofane la résurrection de Christ. E kòmsi li pa t fè anyen, kòmsi li pa t anyen pou nou. Jan m kale je m nan Mètili, malgre sa gen moun k ap boule chabon anba chal. Bon, se si m te lèse ale. Jan m kale je m, jan nou preche, nou egzije la sanctification, nou egzije piga peche, piga antre nan seri bagay si w poko marye, piga antre dan avan lè, avan maryaj, da, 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 men kòman pou ye? Nou trè di, egzije tout moun pou mache nan sentete. Oh, oh, malgre sa, gen moun ki ap boule chabon anba, anba. Bon, e si yo te lèse, bon, e asanble ki pa janm preche menm yon jou nan ane a sou peche menm. Ou wè nan ki ka, a di, e se de moun k ap bay adorasyon e ki pa fè Bondye plezi, adorasyon Bondye pa janm resevwa, malgre bèl mizik, malgre bon adorasyon, malgre bèl disk, men Bondye pa wè yo. E Bondye, li aplike Matye 7, 21 nan, pou yo ki di, e pa tout moun k ap di Seyè, Seyè, ki ap antre nan syèl la, men se moun ki fè kisa? Volonte Bondye. La résurrection de Christ est exigeante. La résurrection de Christ est exigeante. Li mache avèk yon bann egzijans. Li mache avèk anpil egzijans. Lè Jezi te gentan te vle bay disip yo kèk ladan yo, disip yo di, A, monchè, genlè bagay pou sove a, li p ap fasil non. Ebyen, levanjil, gen moun ki chante yo di levanjil piyay, levanjil pa piyay. Li gen anpil soufrans ladan l. Lapot Pòl di, mwen kenbe kò m di, mwen kenbe l asire de fason ake lè m fin preche pou mesaj mwen an pa al sèvi yon pyè dachòpman pou lòt yo. M pa ka vin kanpe la epi demen, oubyen nan semèn nan pou yo al tande se mwen menm ki di ki dat lè sa m ap konn ankò anpil moun peri, anpil moun pèdi. Ou wè egzijans lan? Dèfwa gen kote ou wè moun ale ou pa ka ale. Gen bagay ou wè moun fè ou pa ka fè l. Èske ou wè egzijans lan? Gen de fason moun pale ou pa ka pale l. Li egzijan. La résurrection de Christ exige la sanctification. Donk, otrefwa, monchè, jèn fi, jèn gason, yo te konnen sa yo rele sanktifikasyon. Yo te konnen sa yo rele sanktifikasyon. Kote jèn nan ye yo la, kote vèy de nuit an ye la, yo p ap rate yon sèvis. Yo nan tout aktivite espirityèl, y ap lapriyè, y ap chache Bondye. Lè youn ap ede lòt, lòt ap vle bite, yo kanpe, yo ankouraje. Oh, wow. Men nan sezon sa, e kòmsi sanktifikasyon pa egziste ankò. E kòmsi sanktifikasyon pa egziste ankò. Tout moun nèt, tout moun nèt, se yon kesyon se Facebook e YouTube, oubyen Instagram, TikTok, tout moun nèt lage yo nan rezo sosyo, men sanktifikasyon. E chak jèn fi ki ap sanktifye nan sezon an la ta dwe fèmen tout account YouTube, tout account TikTok, tout account Facebook yo, si ou ta vle sanktifye lavi w ak Bondye vre. Ou pa dan, hein? Ou antre nan koze ou pa dan, hein? Tout moun, tout jèn fi, jèn gason ki ta vle mennen yon vi ki apa ta dwe pran account TikTok yo, Instagram yo, fon kanpe sou li. Fon kanpe sou li. Paske bagay sa yo pouri. Yo p ap kite w nan sanktifye ak Bondye, monchè. Yo p ap kite w nan koneksyon ak Bondye. Ou pa vle di amèn, ou pa vle di amèn, m ap pale. Pa di amèn, m ap pale. Yo p ap kite w nan sentete ak Bondye. Ki bagay w ap gade toutan? Ou legliz ou nan koral w ap gade moun ki kenbe yon pano k ap vire kò yo. Ou menm w ap fè l tou. Ou nan TikTok, ou nan YouTube, nan dis w ap gade. Imajine w, nan semèn nan, m monte yon bis epi yon jèn fi ap di, èske ou pa gen videyo sè Roselande ou voye pou mwen? Men kisa l ap mande, men kisa ki enterese l. Yon bagay Bondye kite rive pou di moun k ap fè dezòd yo, atansyon, m voye siyal ba nou, vye m pa avili nou, men kisa l ap pran plezi ladan kòm yon jèn fi. Kisa yon videyo konsa bezwen w, kisa l enterese w? Tout moun ki ta vle mennen yon vi konekte, konsakre ak Bondye, wè TikTok ou, Facebook ou, kiyès ankò? Instagram, kiyès ankò? Se yon bann wi. Ou ta dwe fèmen yo. Fèmen yo. Paske yo ka yon menas pou nanm ou. Ou ka la, se kò ki la, men nanm ou pa an sekirite. Gen twòp rezo sosyo yo kounye a, se yo menm ki pran l pa Bib lan. Si m ta di chak moun ki li Bib yo chak semèn la leve men anlè, m p ap jwenn twòp moun. Si m ta di tout moun ki li Bib yo chak jou, leve men mwen, m p ap jwenn, m ap mande si m ap jwenn yon grenn moun. Si m ta di konbyen fwa pa jou w al sou TikTok, brrr, ay, pifò moun t ap leve men. Si m di konbyen fwa ou sou YouTube, sou Facebook ou, e m ta gen twòp moun, pa bliye rezo sosyo yo trè danjere, e m ka konprann sa yo di w ap itilize yo pou w preche levanjil, m ka konprann, men ou pèdi twòp tan ladan yo, ma sè. Ou pèdi twòp tan ladan yo, sèvitè. Si w vle mennen yon vi konsakre, yon vi de sanktifikasyon, chak moun maten an, m ankouraje w, wè account TikTok ou renmen anpil la, Facebook ou renmen anpil la, YouTube ou renmen anpil la, pou mwen menm m t ap di w kisa? Fè w fèmen. M antre nan enterè w la, ou p ap di amèn menm. M antre nan enterè w, ou p ap di amèn. Antanke sèvitè, sèvant Bondye, la rezireksyon li egzije la sanktifikasyon. Ou gen dèt pou peye, epi li egzije egalman pou mache nan sentete, pou fè Bondye plezi. En effet, vous qui étiez morts par vos offenses et par l'incirconcision de votre chair, il vous a rendus à la vie et avec lui en nous faisant grâce pour toutes nos offenses. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Et il l'a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations, les autorités, et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles à la croix. Gen bagay si Jezi gentan peye a la kwa, why ou ladan yo toujou? Why ou ladan yo toujou? Lapot Pòl nan Galat chapit 3, il dit, j'ai été crucifié avec Christ. Maintenant, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais et c'est Christ qui vit dans moi. J'ai été crucifié avec Christ. Sa vle di, li pa t nan peryòd lan, lè yo t ap kloure Kris lan, li pa t la, men li di Kris te pran peche m yo, li pran jouda, li pran adiltè, fònikasyon, li pran ògèy, etsetera, li pran yo. E jodi a, si w wè m ap viv, se pa mwen menm k ap viv, se kiyès? Se Kris k ap viv nan mwen. La résurrection de Christ, li toutafè ekstraòdinè, li espesyal, li diferan. Gen anpil gran zòm ki mouri, ki pa leve. Les islamiques, yo kwè ke Mahomè se pi gran pwofèt ki egziste, oubyen se li menm ki Dye a. Men Mahomè, li mouri, li pa leve. Notre Sauveur, notre Seigneur. Se sèl li menm ki antre nan lanmò nan dènye jou a, paske li te dwe fè 3 jou anba lanmò, se twazyèm jou an. Li di li antre dan sejou dè mò, li kenbe kle a, li pran kle a, li di, O mò, où est ta victoire, ô mort, où est ton aiguillon? Epi li deklare, donk, j'étais mort, maintenant je suis vivant pour l'éternité. E yon sèl moun ki ka deklare, e vèb sa yo pase, kiyès sa? Se Jezi, kiyès ankò? Maten an, tande byen, frè e sè, ou gen kouraj, ou deplase pou vin selebre Bondye. Donk, ceci est bien. Ou vle di kisa Bondye vo. An depi de tout sa w ap tande, sa w ap viv, sa w fè, Bondye vle di anpil bagay pou ou. Men, sonje byen, ou gen yon dèt anvè sakrifis la. Dèt la, li peye kòman? Pa sanktifikasyon, li peye pa sentete. Bondye pa konte sou anpil moun, li pa konte sou yon foul moun, li konte sou ou menm k ap koute m la separeman. Èske Bondye ka konte sou ou? Èske Bondye ka konte sou ou? Èske Bondye ka konte sou ou maten an? Èske Bondye ka konte sou ou? Chak fwa ou ap sonje sa, donk sa ba w fòs pou w kapab lite, goumen, men pou aprann piga tande sa moun fè de ou, sa moun di de ou. Lè w tande, lè w konn kisa sakrifis Kalvè la ye, men sa ka ede w pou kanpe pou goumen. E pou di, si Kris pa t ret nan tonbo a, li te resisite, ke l'on veuille ou non, pa gen anyen ki ka chanje plan Bondye sou lavi m. Tout sa Bondye vle fè de mwen, l ap fè l kanmenm. Maten an, ou menm ki vin selebre, fè kè w kontan. Piga kite van yo ale avè w, pa kite vil mwen pati avè w, rete lakay Bondye. E m si sèten viktwa a se pou w l ap ye. Ke Bondye beni w.